Jovenel. Wè nan lanmò w la. Wi, Jovenel, lè a pral rive. Lè a pral rive. Sa Bondye di w. Ki vle di, e. Se sa Bondye di w menm. Wi, lè a pral rive. M pa ka ba w egzakteman yon jou, ki jou. Ki lè. Ki lè, men li près, non, pou ane an, li p ap kite l fè 2000, li p ap kite l rive 2022 an. Li p ap kite l rive 2022 an. E paske li p ap kite l, se sou pouvwa l ap fè, l ap pran l. Se sou pouvwa. Sa w di m la? Wi, sou pouvwa. Sou pouvwa. E touswit l ap mete moun pa l la. Jodi a samdi 26 jen, demen dimanch 27 jen 2021, sa ka rive gon gwo bagay ki pral pase. Ap gon prezidan eli Ayiti ki ka mouri. E anplis nan jou k pral vini la yo lè misye fin mouri, pral gen anpil dezòd nan peyi a. Manman pitit mare vant. Tout gè, tout goumen k konn gen yo ap kite anba lavil, y ap monte anwo Petyonvil fè mat Tomasen anwo pou yo. Sa s on revelasyon. Make dat la. Ou bloke kè m, ou bloke kè l, ou bloke kè nou tout. Ou te papa, ou te pitit, epi w te frè nou tout. Ou te dwe pre m, ou te dwe pre l, ou te dwe pre nou tout. W ap ret nan kè m, pa konn pou kè, men w ap manke nou tout. Ou fè lespri mwen klè, ou mete m sou bon chimen. Yo ka di lekontrè, men sajès ou pa t imen. Ou te chaje talan, w t ap travay pou gon demen. Ak fyète m reponn frè m lè yo di m sa w ye pou mwen. M pa konn kisa m ta bay pou moman sa pa t janm rive. M pa konn kisa m ta fè pou nouvèl sa pa verite. M pa konn kisa m ta bay pou moman sa ta efase. Ke nanm ou jwenn lapè, yon sèl kesyon ke m ap poze. Èske n ap wè ankò? Eh, eh, di mwen. Frè mwen, kilè n ap wè ankò? Eh, fè m konnen.